Hey. PMA News TV, TV, TV. La ann tande Onorab Fantom ki t ap eseye tape Toby sou do men l paske Toby te di albòm Nothing to Lose li a ka kanpe anfas albòm Barikad Goumen pou sa w kwè a. Toby papa, wè m vin sou ou dirèk. M ba w bèl ti respè w kòm on ti jèn ki fè efò kòm disip Wendyy. Pou ou te kote w ye a papa, w bliye chansonèt tou Alpha Vanessa. Exact le garçon! Parlez-moi ça! Kote nou ap eseye fè rap ou kopye tout bagay Youssoupha yo ou vin la. Ou wè m rime pou ou? Vanessa Youssoupha. Epi ou oze di menn Barikad Magic Click ou se twazyèm pi gwo albòm rap kreyòl ki sou tab la k ap gad pou de lòt albòm yo nan je. Men ti jèn, ou fou wi menn. Poukisa w pa konsantre w pou w fè sa w ap fè a kòm nan tout disip Wendyy yo m wè e sèl ou k rete k ap fè rap. Woy! Woy, m pa t tande sa. Konsantre w pou w fè sa w ap fè yo. Because m pa wè foli w gen la menn. Nèg Okap yo toujou anlè, yo toujou sou moun menn. Ou pwouve sa wi apa. Chak lè m jwenn nou m plen bèk nou Arab. Sa ki dènye fwa m al jwe Okap nou fè kò epi m kenbe nou m lapide nou. E pou sa m envite nou tou m pa rap avè nou wi. M wè gon mizik ki sòti la Mega Organ depi 4 ans m met vwa. Nou pat sou li. M annik tande nou tout gen foli sou moun pou n al epi montre nou m te li men yon sigarèt nan 2 pwent pou nou. Donk di big up yourself kòm grandou, kòm granmoun menm jan avè m. M pap di w pat vin anba barikad ni anba okap men w te fanatik nou menn. E lè kanaval Okap m te wè w devan cha k ap vire drapo menn. Exact le garçon! Parlez-moi ça! Lè yo t ap fè kanaval, lè Mateli te la, m te wè w devan cha barikad, ou t ap goumen pou monte cha barikad menm. Ou pa pale de albòm ou menm ki, ki albòm ou fè la menm? Kopi, leve Youssoupha vin rap nan figi moun. Leve Youssoupha vin rap nan figi moun. Se sa w konprann ou fè, ou fè albòm. Ebyen, randevou 17 oktòb frè m, nou pral montre w jan rap ye. Nou pral montre w. STV, twò pa bèl, twò pa bèl, lwa gentan ale, lwa ale, lwa ale, twò pa bèl, rele demen STV, lwa gentan ale. Pale plis ke n fè. Toby, ou poko nan nivo sa. Jere tèt ou, timoun. Ban m montre w, ban ou gen palmarès sa yo. Men premye palmarès ou gen. Fò ta gen 100 milyon moun kanpe devan w anvan. Fè zen non m just vin di misye pa janm repete mo sa. Pou al, ebyen, Rockfam pa fè album, Mystique pa fè album, men misye frekan anpil wi men. Misye ranse anpil wi. Misye ranse anpil wi. Misye di kòmsi e twazyèm album. E ou ki te fè album Men nonm nan? Kòm album solo. Men ou ranse anpil wi papa ti jèn. Menm jan ou te di pou m mete men m a Big Jim sou track. San m pat konn m ta vin sou li wi m tou pare limen sigarèt la, m limen sigarèt la nan 2 pwen epi m tape w sou do men w pa di mo sa ankò. E pa bliye Fantom tou anonse album ni k ap vini 17 oktòb ki gen 21 track sou li. Yon fason nan yon ti sans tou piti, m ap reviv sa m ap reviv yo epi pou m di nou met mayo anlè, rap pral vini. 17 oktòb, 21 track, rap pral vini. Rap pral vini kwè m. Timoun cho, ou ba yo tap sou do men yo kòm konbo cho. So, ban m reba nou bal, ban m kontinye avè nou. Nan festival tiktokè Pwofèt Mackenson t ap fè a, LPA bourik de latalay kraze pwogram nan plat. Ou sezi. Èske w panse si yon rapè nan moman an la, li pa bay chif, ou panse rapè sa se yon rapè ki echwe? Yon rapè k pa bay chif? Ya. Sa, rapè a ka toujou pa bay chif, monchè, epi l pa echwe, zanmi m. Sa pral depan de, sa pral depan de jan medya a li menm. Ok. Brother, gon jan papa pou moun yo, gon jan pou moun yo pwojte atis lan bay piblik lan tou papa. Si l pa fèt zanmi m, si l pa fèt kounya, kijan atis la pral fè bay chif? Paske gon pakèt nèg k ap travay di a. Mesye, ou konn sa m vle piblik lan konprann? Lè yon atis redi antre nan yon studio l fè yon mizik, se pa yon bagay ki piti. Sa ka rive gen nèg ki pa gen menm kapasite avèk yon lòt, li ka antre kounya la a pandan 30 a 40 minit li fè yon mizik. Konsa tou gen nèg tou papa l konn fin ekri tèks li pandan jounen an, l pran 2 jou pou l aprann li, l pran yon jou pou l al nan studio. Konsa tou gen nèg tou k ap antre sou plas li fè yon bagay byen rapid. Men mizik pa t janm te fasil zanmi m. So, lè yon atis chita l fè yon bagay, pa krache sou zèv moun konsa. Mwen menm, le plus souvent, lè w wè m monte, Wendy fè yon bagay oubyen Baky fè yon bagay, m monte m frape sou li. Ou konn poukisa m fè l? Mwen m toujou di nèg sa, m egoyis, m pa vle rap frèt. Depi rap frèt, m ap chofe l. Menm lè l te frè m, m ap frape l. Ou wè si e sajès, ou wè sajès e frè m? Lè m wè rap frèt, kòm se li k mèt bif, e li k envante, e li, e sajès ki vini ak tout gwo bif yo. Men m ke m ta wè rap frèt, men m ta pito pran tèt sajès m sakaje l sou yon bit. M pa vle rap frèt, m vle rap toujou ap site. Men yon moun pral konprann, a ka yon tizè wi, depi yon nèg lage, non. Anpil tan nèg yo fè poze la, m pa t janm p ap lage. Men m vle ti sousou yo aprann konprann ke se pa paske w pa renmen yon moun pou w ap krache sou zèv li. Mwen m pa konn krache sou zèv nèg. Sa ka rive, frè a lage yon bagay, m di yo sa pa bon, m ka fè plis. M lage l pou medya mete angouman, pou yo pataje pwojè frè a, pou yo pataje pwojè m tou, pou tout moun manje, pou tout moun viv, brother. M pa gen pwoblèm a oken rapè, brother. M ta renmen rap kreyòl toujou bèl. Ou wè epòk Barikad Rockfam nan e li m ta renmen k tounen la. Pou tout moun ap enjoy, pou tout moun ap viv. Jan w wè Sajès ap met Rap kreyòl se yon dinamit li ye. Sajès toujou ap pase alimèt nan mouda l, pase alimèt nan mouda l la. M ta renmen tout nèg ap fè menm jan. Oh, m p ap kite l mouri menm. M p ap kite l, m konn dekouraje. M konn dekouraje, brother. Men m p ap kite l mouri menm. Ou wè jodi an la, ou wè jodi an la Sajès. Depi yo tande non Loulou yo sote. With promo 509. Pa fè sa. Yo pa dakò non, yo pa dakò. Woy, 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 woy. Loulou egziste l egziste non. Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran. Tou koupe l. Yeah, yeah, m pran. Koupe l. Ti la. Talè, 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 talè. Retounen ankò, John. Retounen, retounen, retounen. 509. Pa fè sa. Ou menm ki bezwen logo, flyers, kat maryaj, cover mizik, pa ezite rele Brain P Design nan 46 88 01 08, WhatsApp, apèl, pou n jere w epi n ap klere w. Brain P Design.